Depi w aksepte a tout sa moun ap di sou relasyon santimantal ou, l ap kraze nan yon fay minit. Ann swiv istwa sa avè m jiska lafen pou n wè kòman yon relasyon kraze pou yon senp ti bagay. Jèn gason sa n ap gad la ki rele Blodji ak mennaj li Lovka, jan n ap gade la nou wè se lanmou k ap ponpe nan kè yo. Ti souri, blag, akolad. Men sa pa t enpeche Blodji li menm li te gen dout nan kè l de relasyon li a avèk Lovka. Paske pou jan de kesyon l ap poze l. Ann tande avè m jan de kesyon Blodji t ap poze Lovka pou l teste l. Èske sa w moutre m nan se reyèl? Kòman sa? Èske w met nan tèt ou m ka twonpe w tou? M pa konnen, m jis poze yon kesyon. Ou jis poze m yon kesyon? Ya. Pandansetan, si m fidèl ansanm avè w, m anvi konnen si w fidèl tou ou menm. M kwè m pa oblije di w si m fidèl, se ou k pou wè sa. Paske m kwè nou gen kèk tan ansanm. Kèk tan ansanm pa ka demontre yon moun ki fidèl non menm. Toudenkou ou ka chanje. Se lòm ou ye. Epi, m p ap chanje. M fè w konfyans wi. M ap fè w konfyans. Gon pwovèb ayisyen ki di, raje pa gen zòrèy men sa k ladan l se moun. Pandan yo ap pale sou konfyans ak fidelite yo, yo pa janm konnen kisa ki pral rive yo. Ann swiv avè m kisa ki pral rive 2 moun sa yo. Sa bon. Ey. E la, e la n ap vin, e la n ap vin jwenn ou wi. Toutan nou la. Kòb, kòb nou la. Kòb ou la. Sa vle di bèt n ap pale a yo te sipoze. Yo tande tout sa n t ap di. Bon, kote y ap santi konsa? Kòman fè nou tonbe pyebwa konsa pou n chita si n tonbe? E pou n vin la wi, rès kòb pou n vini, ou konnen? Rès kòb la. Ann fè kòb nou gen lajan otèl nan men l, lajan pisin nan men l. Avan yo vin nan yon krèy, ou pa menm rete, ou pa menm ret nan krèy la. Wala, ou pran rès lè a. E lè di, e lè di, m fidèl, m pou wè. Kot fidèl la? Kòman fidèl sa pase la? Fidèl lakay pastè a wi, sa li gen. Epi, gen nenpòt 3 nèg nan lè a. E, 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 kanpe nou piga nou pale nenpòt kijan. Non, non. Èske nou rekonèt? Non. Gen nenpòt 3 nèg nan lè a gentan pase 3 k ap tann. Ban m fon ti wi. Kite yo pale, kite yo pale, kite yo pale. E talè a, e tankou m te gentan konn sa. M te mennen 8 nèg. E talè a m ap mande èske w fidèl ansanm avèk yo. Esplike m. E, se konpòz ou menm avè yo. Non, fò t ap poze m kesyon konsa talè a. Ou rekonèt yo? Men l ap fè. Lajan krèy la, nou vin deyò pou al nan krèy la. Rès lajan. Ti jèn, ti jèn la gen pou randevou pou pran madanm krèy nou n ale. Talè. Bay se w ap pale la menm. Lajan krèy la lanmou. 28 nèg avan yè yo. Ki 28 nèg? 28 nèg sa avan yè nan ti chanm nan yo di yo pi dous nan krèy la. Gade kote, bon kote n ap di m tout vye pawòl sa yo. Nou pa prale. Epi pa manyen m konsa, Talè, talè, pa manyen m konsa. Yo patizan evite touche l. Esplike m, esplike m sa ap di a. E ou menm, Ey, desann. Esplike m sa ap di a, bouya voye ap pale. Gad, gad dezen. Non, fò m mande w. Ou dous. Bon, mwen te bi wa siwo. Sa bon, nou pa prale kite lajan nan men yo, degaje w lage bon nan men. Sa bon, nou prale. Frè, jere ma ou tande papa. Zanmi kanpe w. M bezwen esplikasyon nan men w. Jan nou t ap gade a, yo pa t janm remake si gen 2 nèg ki sou pyebwa k ap gade yo, k ap tande yo. Sanzatann nou wè nèg yo desann, yo antre nan yon konvèsasyon ak yon move entansyon. Yo di misye fanm nan se pou yo, fanm krèy yo l sòti. N ap swiv, misye panike, misye vin dekonfye fanm nan. Epi nan menm moman, nèg yo tou pwofite ala fanm nan. Lavi se yon chwa, fè konfyans se bon bagay. Men, èske nou dwe kwè tout sa nou tande san reflechi? Èske lanmou san fòs ka vrè lanmou? Ou menm, se pa tout sa w tande pou kwè. Si se te ou, kòman w t ap reyaji? E kisa w t ap fè nan ka sa? Sèl fason w ka ret konekte avè nou se lè w abòne ak paj la, e konsa w p ap pèdi youn nan.